Oh, pè a. Ay fout, ay! Oh, sa m fè? W ap fè yon somèy la, pè a. Sa m fè ou menm ti nonm sa? Ale di fòk ou fè kè m sote kanmenm, sa m fè? Non, m pa fè kè w sote, ou konnen. E, sa m fè yon kote w te ye? E, m sot nan patire yo, nan patirèy. Kounye a m ap fè yon kalbicha la, kounye a m di m pa wè w. Kounye a m jwenn yon jòmou, m jwenn yon jòmou anba, e mwen k pa vin avè l wi, sa m fè? Non ben, pè a, m pa sou mwen e jòmou la menm. Sa k pase, sa m fè, sa k pase? Monchè, j'ai quelque chose à dire. Monchè, sa m fè yo, je te l'écoute. Ou wè, m bon sou fransè, m tou, je t'écoute, je t'écoute, wi. Se nòmal. Se toutafè. Se nòmal. Monchè, pè a, sa w konnen m gen la? M ap tande w. Se yon ti fanm m kwaze, pè a. Manzè bèl anpil. Depi w di m li bèl, m gentan wè manman w anfas mwen. Wi, wi. Monchè, ou konnen n al legliz bagay sa yo. Wi, wi. Ou konnen w se yon pastè tou, pou m byen di. Wi, wi, pastè, m dyak, tout bagay. Wi, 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 amèn. Menm lantèman ke m chante. Wi, se nòmal. M sonje tou dènyè la, m te chante yon antèman yon chen pou entèlektyèl. Wi, wi, toutafè. Monchè, pè a, fò n t al prezante. Non, ou konnen sa m fè yo, ou konnen bagay yo se konsa. Lavi a se tankou yon boul k ap woule li ye. Ok, ok. Sa vle di kounya la fòk nou al prezante kay, men ou pa di m kiyès si, kiyès moun, ou pa di m kiyès moun. Èske mwen, pi bèl ti fanm ki gen nan bouk la se pou pè Atchou? Se nòmal, se nòmal, se nòmal, se nòmal. Bravo! Wi, e li menm. Ti afè kèl boujwa! Wi. Boujwa, boujwa! Wi, e ti fi konpè Atchou a, wi, wi, e li menm. Oh, sa m fè? Men yo di m konpè Atchou move anpil, wi, m pa konn kijan n ap fè pou n rive. Li malfèktè, li bon sou manchèt li, li bon sou tout. Li bon sou hanch li. Men, se yon baton m te jwenn nan men l wi. Jan m wè ke moun sa ap mache sou baton sa, l pa ka fè n anyen. Ban m di w. Evè Jan. Evè Jan. Nou ti dwa marye avèk li. Wi, se nòmal. Ebyen pè a konnen. Anben sa m fè pa gen pwoblèm non. M nan lari a m ye m ap vire tou won. M ap vire konsa nan lari a, konsa. Dakò sa m fè, dakò. Wi, ok. Men fòk nou jwenn li. Tout bagay ap regle sa m fè. Wi, n ap jwenn li. Bwavo sa m fè. Ok, se nòmal. Ebyen m kite w la, pè a. Ok, ok. E m pral dèyè w, antouka. Sa vle di ou gentan konvèse avè l, fè bèl ti Tout bagay. Bagay, tout bagay. Mwen bon sou lemou. Wi, e, yo mwen pral dèyè l anba. Degaje w sa m fè. Ok, ok. Ok. E ou fè bèl lanmou avè l. Wi, se nou. Oh, oh, adan atò. Mesye o! Kounya la, e pa dat m chita la. M fin prepare mwen. M fin prepare m. Gade limouzin mwen nan pye m byen bèl. M bezwen fè ti soti a. M ap chache Eva la. Pou l vin di m si l wè m fre, hein? Pou l vin di m si m nòmal pou m ale ti kote a, m pa janm ka wè l. Antouka, e nan pwoblèm li bezwen m ye avè l. Nan pwoblèm li bezwen m ye avè l. Pa dat m ap tann li la. Bonswa papa. Oh, Eva! M M pa kwè e ou. Kòman ye la, papa? Ou konnen m ap pati? Ou konnen lè m ap soti, lè m abiye, se ou menm ki pou di m si m bon oubyen si m pa bon. Kounye a la gade jan m ye la, e pa dat m fin abiye m ap tann ou? Hein? E pa dat m ap tann ou? Gade bèl ti limouzin mwen nan pye m. M bezwen pou w di mwen èske mwen bon? Pou w di m si m bon, si m ka soti, ou pa janm vini. Kounye a la, esplike m kote w te ye. Ou fre wi papa, on pawòl m vin pale avè w la wi. Ha ha, ou wè papa fre cheri. Ou konnen papa toujou fre. E si w ap byen gade vre ou wè koulè limouzin nan, koulè linèt an. Ali la, m tou sitwon. M tou sitwon. Antouka pitit mwen m t ap tann ou la m pa t ko ka ale. Kòm ou di ou gon bagay pou di mwen, m ap tande ou cheri. Pale a papa ou. Papa, mwen rankontre avèk yon ti gason la. Mwen tèlman renmen l, pitit pè Blaze li ye. Kisa? Pè Blaze krèt anwo la m konnen an wi. Wi papa. Pè Blaze ou di? Adye pitit mwen. E konnen ou pa konn kote ou pran la tande. Konnen ou pa konn kote ou pran la. Moun sa yo, se pa moun ki ka menm manje yon pen sèch non lè yo leve. Se moun sa yo, e maskreti fin pouse lakay yo nan wòch dife yo wi. Nan fwaye dife yo. Dife pa limen la non. E ti nonm pè Blaze sa w ap di m nan la. Gon lè l te fè yon kout manchèt dèyè m. Si m pa konn sa m ye. Oh, mas la desann. Rete! Si m pa t fon detann ak kalpatè a la, lè konsa m pa t ap la ankò. Ou t ap leve san papa. E malfektè pase yo pa gen yo pran pòz yo levanjil. Malfektè pase yo pa gen. Men papa, mwen renmen l, poukisa w ap pale tout pale anpil sa? Wi, w ap toujou renmen l. Ou mal pou konn se pa nan kèk kout mouchwa yo pran w. Yo ka pran w nan kout mouchwa. Antouka, pase w anndan mwen. Pase w anndan m pa bezwen tande lòt bagay ankò, mwen m pral jwenn avèk pitit pè Blaze sa w di m nan. Ou pa di anyen non papa. Sa w te vle m di w la? Pase w anndan. Pase w anndan mwen. W ap vin pale m de ti jenòm ou jwenn ou renmen ki se pitit pè Blaze. Pase w anndan mwen. Pase w anndan. Moun sa yo bann malfektè, yo pran pòz yo levanjil. Malfektè pase yo pa gen. Antouka, m prale pou m jwenn avèk pitit pè Blaze sa m tande a. Men, dat m nan lari sa, ap chache sa m fè yo, sa m tande a. Ki bezwen pitit fi m nan? Mwen menm jan moun sa yo malfektè. Yo pran pòz yo levanjil. E yo pa ka, yo pa, menm manje yo pa ka manje. Mwen menm m t al kite pitit fi m nan al renmen avè l. Kòm m ap chache l la m pa ka jwenn li. M ap chache l m pa ka jwenn li. M konn kijan m ka fè l. Manyòk kanmenm manje tout jan. Manyòk kanmenm manje tout jan. M al entèpele l la, m al fout li 3 kout zonbi nan mouda l la. E fò m jwenn li. La, la twò vizib. Moun ka wè m. M pral nan mouda pye bwa pou li. Ale nan mouda pye bwa. Si m ret la moun ka wè m. Ban m lage m la. Mwen menm, mwen menm pè Atchou. Ti nèg sa m pral kite antre nan fanmi m nan. M pral pran zonbi l. M pral fout li 3 kout mouchwa la. Sa m fè yo?